Bonswa oubyen bonjou tout moun, sa depan de lè ou pral tande videyo sa, oubyen sa depan de lè ou pral gade l. Nan lè sa, nou gen yon gran plezi, yon gran jwa nan kè nou pou nou kapab moute sou panèl YouTube nou an ki se Sergo Etienne pou nou kapab enfòme w aprè midi an e pou ki rezon antanke jèn nou dwe omwen aprann yon metye pwofesyonèl menm si ou pa ta gen ase mwayen pou t kapab rantre nan inivèsite, pou t kapab fè yon fakilte kote ou ta dwe fè 4 an etid, swa pou ta antre nan agwonomi, nan enjenyè, pou ta antre nan enfimyè, pou ta antre nan ekòl nòmal siperyè, oubyen tou pou ta fè yon lòt etid inivèsitè. Donk sa konn rive souvan fwa nou antanke jèn, lè nou tèmine etid nou, pa lefè ke mwayen nou pa gen ase opòtinite oubyen mwayen ekonomik lan pa ka reponn avèk yon etid inivèsitè, donk sa konn rann ke jèn nan tou rete aprè l fini lekòl li pa fè anyen, li sèlman ap tann kilè sa ap bon. Ebyen aprè midi an, se pou rezon sa nou vin fè videyo sa yon fason pou nou kapab ankouraje w, ou menm, lè w fini lekòl, oubyen ou pa ta dwe tann lè w fini lekòl menm. Pandan petèt ou nan ka, depi nan nevyèm, ebyen ou gen opòtinite ou kapab rantre nan yon ekòl pwofesyonèl pou kapab aprann yon metye. Poukisa nou fè videyo sa egzakteman? Ebyen, pa lefè avèk ansanm de refleksyon ke nou fè, nou analize ke gen anpil jèn ki gaspiye yon pakèt tan, si yo te byen reflechi avan menm yo te fini etid, yo pa t ap gaspiye pakèt tan sa. Ou imajine w yon jèn petèt ki fini lekòl, ki fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, chita pa lefè ke l pa ka rantre nan inivèsite, e poutan l te ka rantre nan yon lekòl pwofesyonèl. Donk sa konn rann anpil jèn nou yo, nou pa konn enpòtans yon metye pwofesyonèl, men se sa k konn rann tou petèt lè nou fini lekòl, nou pa panse antre tou nan yon lekòl pwofesyonèl, toutotan nou poko ka al nan inivèsite nou chita n ap kanni sou beton an. Donk sa te rive m nan Benè, m se moun Benè. Ebyen pandan nou te nan lise a, anpil jèn yo, yo te toujou ap pale, bon oke, mwen sa di w monchè, mwen menm se enjenyè m pral aprann, sa di w mwen se nan agwonomi m prale, donk sa di w m pral nan dwa, sa di w m pral nan kontab, sa di w m pral nan administrasyon, sa di w li pral nan lòt bagay. E poutan w pa janm tande yon jèn ki di, bon oke, mwen menm paran m pa gen mwayen, lè m fini lekòl, m ap antre nan yon ekòl pwofesyonèl, kote m pral aprann elektrisite, m pral aprann mekanik, m pral aprann plonbri, m pral aprann karelaj, m pral aprann masonri, donk sa nou rele mason an, m pral aprann e fè sa k rele elektrisite. Men sa pa janm pase nan tèt yo, se kòmsi pou anpil moun, si yon moun fini lekòl, li pa ka al aprann metye sa yo. E poutan se paske li pa konnen. E souvan fwa, yon moun ki etidye yon metye pwofesyonèl, ou imajine w, si w pa gen mwayen pou fè 4 an lekòl, epi ou fè 2 zan nan yon pwofesyon, donk sa ka rive ou pa menm fè 2 zan, donk si toutfwa ou wè mwayen ou pa ka reponn ou pou fè 2 zan nan yon lekòl pwofesyonèl, souvan fwa e gwo lekòl yo fè 2 zan, oubyen lekòl leta yo ki fè 2 zan, tankou an Ayiti, n ap wè se, si n pran sant polivalan, nou pran Kanado, nou pran lòt lekòl yo ankò ki fè 2 zan, men gen anpil lekòl tou ki ka ba w jan de domèn sa yo, sitou lè n pran elektrisite, karelaj, plonbri nan 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa yo gentan ba ou l, ilèvrè ke yo p ap ba ou l an lon e an laj, men yo ba w yon nosyon de baz. Ebyen, pou ki rezon sa k pral motive m tou pou m kapab fè videyo sa aprè midi an? Se paske pandan mwen te nan lise a, Benè, ebyen gen anpil jèn ki te fini lekòl avan m, ebyen pandan yo te fini lekòl, yo te gen mwayen pou yo te peye 1 an inivèsite, men yo pa t fè yon kalkil pou yo te wè ke yo p ap ka peye 2 zan inivèsite. E yo vin gen ki rantre Jakmèl, gen ki rantre a Pòtoprens, e pandan yo rantre a Pòtoprens, yo sèlman fè 1 an etid. Imajine w 1 an etid sa, yo peye lweyay, yo manje, yo peye lekòl lan, yo fè feyè, yo pèdi tan yo, e aprè 1 an, yo pa ka fè 2 zan, pa gen mwayen pou yo fè 2 zan. Ò, yo pa t gentan fè yon analiz pou yo te wè yo pa t ap ka peye 2 zan. E 1 an sa yo peye an, li t ap sifi pou yo, pou yo te gentan peye, li t ap kapab peye 2 zan lekòl pwofesyonèl. Li t ap gentan pèmèt yo aprann yon metye. 1 an yo peye, petèt, ou imajine w yon moun ki nan enfimyè, ki nan agwonomi, ki fè jeni, moun sa 1 an lekòl li, li kapab peye. menm 2 zan yon ekòl pwofesyonèl. Men li pa fè analiz sa, pa le fè ke l vle pot gwo non, e poutan l pa konnen lè ou se elektrisyen, ou se mekanisyen, ou se plonbye, ebyen ou se karelè, ki kantite kòb ke w ka fè, il sifi ke w ap jwenn travay. Ebyen, anplis de sa tou, lè m di w yo fè 1 an, yo gaspiye 1 an sa, gen k fè 2 zan ki gaspiye 2 zan, yo pa ka fè twazyèm ane a, gen k fè 3 zan, pa kapab fè katriyèm ane an. Ou imajine w fè 3 zan etid e ou pa ka fè katriyèm ane an, tout kòb sa yo gaspiye, yo pèdi nèt. E poutan, ou t ap ka rete aprann menm de twa metye pwofesyonèl, yon metye kote lè w fin etidye l gen posiblite pou w jwenn kòb pi fasil. Sitou metye pwofesyonèl ki gen rapò avèk konstriksyon. Ou imajine w ann Ayiti, anpil jèn, yo pa bay sa ki rele mason enpòtans. Sitou jèn, anpil jèn yo, lè yo fin lekòl, yo wè, monchè, yon moun k al aprann mason, oubyen k al fè 2 zan nan konstriksyon, se kòmsi li trè ba nivo. E poutan se pa vre. Ou imajine w yon nèg ki fè 2 zan mason, pandan l nan masonri an, si l gen kèk bòs k ap travay nan konstriksyon, li pi fasil pou l di, monchè, n al met yon jounen travay. Pandan w al met jounen travay lan, ebyen ou kapab kole 2 bout blòk, ou kapab kole 2 grenn wòch, ou kapab kloure 2 grenn lat, ou kapab kloure 2 fèy tòl, epi ou kòmanse ap fè kòb, ou kòmanse ap travay kòm pwofesyonèl. E youn nan bagay ki pral motive m pou m ka fè videyo sa plis tou, se paske aktyèlman la, mwen menm m ap viv Chili, m ap gade pou m wè kòman anpil jèn yo, petèt si depi ann Ayiti nou te aprann yon metye pwofesyonèl, jounen jodi an, soufrans petèt anpil nan nou oubyen anpil ladan yo rankontre nan peyi an, yo pa t ap rankontre l. Imajine w anpil nan jèn gason nou yo k ap travay nan konstriksyon. E youn nan analiz ke m ap fè, maestro yo oubyen bòs ki sou tèt yo an, nan peyi isit, donk depi w kapab fè travay sa, yo pa gen pwoblèm pou yo ba w manyen zouti yo. Pandan w ap manyen lè w ap kole grenn blòk ansanm avèk yo, ebyen ou gen posiblite pou fè plis kòb. E anpil ladan yo, n ap wè, se zafè anpil nèg ki te sot Sendomeng yo, ki pa sot Ayiti dirèk, ki vin bò isit lan, anpil ladan yo fè plis kòb ke yon moun ki sot Ayiti dirèkteman, paske anpil nan nèg Sendomeng sa yo ki t ap travay nan konstriksyon, ebyen gen anpil ladan yo k ap travay kòm bòs. Men anpil nan nou ki sot Ayiti san okenn pwofesyon, ebyen nou vini n ap travay, se sèlman travay pati ki pi di yo, se yo n fè, n fè mwens kòb. E poutan, si nou te gen yon metye pwofesyonèl, pandan w nan konstriksyon an, yo te pran w ap travay kòm ajudant oubyen kòm ayudante an espanyòl lan, ebyen pandan w te anndan, ou te di monchè men sa m ka fè. Pandan w di men sa w ka fè a, t ap pi bon pou ou, pou wè ke ou te travay kòm bòs. E menm jan an tou, anpil jèn medam yo jounen jodi a, lè yo te Ayiti, yo te fini lekòl, monchè, majorite ladan yo te di, bon, monchè, mwen menm si m pa ka fè enfimyè, m ap rete. Lè w ankouraje yo di, a, gade non jèn, antanke jèn fi w fini lekòl, paran w pa ka peye inivèsite pou ou, li pa ka voye w nan enfimyè, li pa ka voye w nan kontab, li pa ka voye w nan diplomasi, men kisa w ta panse si w ta chita al chita kote yon moun ki konn koud, ou aprann koud ansanm avèk li, oubyen tou w al nan yon lekòl pwofesyonèl ou aprann koud. Men gen ladan yo ki konn di, a, m fini lekòl, kòman m al aprann kouti, kòman m al nan ti koutirye? Yo twouve l twò raz. E jounen jodi an, lè w kontre ansanm avèk li sou beton Chili, w ap di sa k pase menm? Èske w travay ou pa travay? Li di, bon monchè m pa travay non. E poutan monchè ou konnen m gen remò. Youn nan pi gwo remò m gen se paske pandan m te ann Ayiti, m te gen posiblite m te kapab al nan kouti, m te kapab ale nan yon kou kwizin. Men se pa sa m te wè, m te twouve l twò piti. E poutan m te wè se enfimyè, m te wè se administrasyon, m te wè se kontab. Paran m pa t ka peye l, enben m te chita sou beton, m te fè dezan, twazan chita. E 3 zan sa yo te fè chita a, an reyalite, si yo te panse ke, ebyen, al aprann yon metye pwofesyonèl, li t ap itil yo. Swa depi Ayiti, imajine w, metye pwofesyonèl manyèl yo, li pi fasil pou ou, pou kapab ouvè pwòp biznis, ouvè pwòp pwofesyon pa w, oubyen m te ka di, ouvè pwòp, an espanyòl di empresa, ouvè pwòp biznis pa w. Yon moun ki aprann kouti, ou gen posiblite w achte yon machin a koud, epi w ap koud lakay ou san w pa bezwen al travay avèk moun. Men anpil jèn medam yo pa t wè sa. E anplis de sa, kisa k pral motive m fè videyo sa a pou nou ankò? M ap raple m nan refleksyon m pandan m te an 2014, m te fini lekòl mwen, m te kite Benè m rantre a Pòtoprens. E pandan mwen te a Pòtoprens, e m sonje kote ke kay yon zanmi manman m, se yon dam, lè l ap ankouraje, se te mwen ansanm a yon frè m, l ap ankouraje nou. Li di ti mesye, donk nou konnen paran n pa gen posiblite pou nou peye, pou l peye yon inivèsite pou nou pou n fè katran. M konnen anpil jèn yo, lè yo soti an pwovens konsa, donk si yo wè ke yo pa kapab al nan inivèsite, se kòmsi yo pa p fè anyen. Men sa m ap ankouraje nou. Ti mesye, nou konn sa k pase? Rantre nan yon lekòl pwofesyonèl, l ap itil nou. E depi n aprann metye sa, n ap fè kòb. Li menm, li te gen yon neve l ki te fini lekòl, ki te rantre nan lekòl pwofesyonèl, ki t ap travay sou mekanik, E misye t ap fè anpil kòb. Sètadi, li menm li konn enpòtans yon metye pwofesyonèl. Men mwen menm ki soti Benè, Abénè souvan fwa jan m di nan pwovens yo, yo pa konn sa k rele enpòtans yon metye pwofesyonèl, yo pa konn sa k rele yon pwofesyon. Si yo pa fè sa k rele, yo pa fè yon etid inivèsite, yo santi yo twò raz. E poutan se pa vre. Lè l t ap di m sa, mwen m te santi kòmsi li desann mwen ba. E poutan m pa gen mwayen, jan m di w lan, pou m peye yon fakilte. Men tout objektif mwen lè sa m te Laplèn e a Maren. Donk se wè ke m te rantre e Damye ale enskri nan agwonomi. E jan m di w lan, agwonomi m vle antre a, se yon mit li ye nan tèt mwen, m pa ka peye 4 an agwonomi vre. Men lè l ap di m sa, m pa t konprann. Se aprè, donk lè n fè yon nonb de tan, nou poko ka rantre nan inivèsite, m pa t gentan gen chans pou m t al konpoze nan leta, pou m te kapab wè kòman m te ka jwenn yon posiblite pou m antre nan yon lekòl leta. Ebyen, nou pral fè yon lòt refleksyon, nou pral rantre nan lekòl pwofesyonèl reyèlman. An 2014, mwen ak frè m nan, nou pral fè 2 zan etid, 2014, 2016, men fò m di w an 2016, m konpoze nan out pou leta, m te nan sant polivalan an, se yon lekòl leta, men imedyatman m fin konpoze pou leta, m rantre pa bò isit. Ebyen kisa k pase, gen anpil jèn ki te ansanm avèk nou nan lekòl la, pa bliye m fin lekòl an 2014, m tou rantre nan pwofesyon an 2014, ebyen jèn sa yo, gen anpil ladan yo k ap eksplike m kòman yo gen remò. Lè w mande poukisa w gen remò, li di monchè sa k pase, m te gen posiblite pou m te gentan aprann metye pwofesyonèl sa yo depi lè m te fin lekòl. Gen ki te fin lekòl depi avan 2010. Sa vle di gen ki te fin lekòl 2007, 2008, 2005, 2006, 2009 yo, gen ki te fin 2010, 2011, 2012 tou. Men y ap di monchè, sa m te wè se dwa m te wè, se jeni m te wè, m pa t wè metye sa yo m te wè twò raz. E poutan men gen zanmi m oubyen gen kòlèg mwen ki te fin lekòl ansanm avè m, ki te ankouraje m al nan metye, m te wè l twò ba, m pa t ale. E poutan, yo menm y al aprann yon metye pwofesyonèl pandan mwen m te ret sou beton an. Se konsa anpil ladan yo, yo fini, y ap travay, pandan y ap travay, e lòt sa yo pa t ale a, yo sou beton an. Pa bliye, an 2010, gen ki te gentan fini an 2010. Yo gentan fin fè 2 zan etid yo, oubyen fè 6 mwa etid yo. Ebyen, an 2010, pandan yo fini, pandan tranbleman de tè kraze ann Ayiti, gen anpil òganizasyon ki te rantre nan peyi a. Pandan òganizasyon sa yo rantre nan peyi a, yo vin rekonstwi peyi Dayiti. Pa bliye, nou te gen, e si n pran Dyakoni, nou te gen Ame Desalin, te gen tandot ankò. Ebyen, mesye sa yo, pandan yo te fini lekòl yo, pandan yo fin aprann metye pwofesyonèl, ebyen, yo te gen jwenn anpil konpayi, gen tou ki travay kòm djòb pa yo, yo jwenn moun k ap konstwi, yo rele yo vin, yo ba yo djòb. Ebyen, y ap fè kòb. Pandan y ap fè kòb konsa, ebyen, lòt nèg yo t ap ankouraje pou te vin aprann metye pwofesyonèl yo, ebyen, piske yo pa t vle al aprann metye pwofesyonèl sa, ebyen, lè yo gade yo wè moun ki t al aprann metye pwofesyonèl yo, yo kòmanse ap fè kòb. Lè sa, yo kòmanse regrèt. Ebyen, yo vin fè yon refleksyon, yo di, mesye, a, si nèg sa yo ap fè kòb, ebyen, ban m rantre nan metye pwofesyonèl. Ebyen, pandan m fin fè 2 zan etid, m ap chache travay pou m travay, e pandan m ap travay kounye a m pral reponn avèk rèv mwen. E anpil moun vre se sa yo fè pandan yo fin aprann yon metye pwofesyonèl. E pafwa ann Ayiti, sitou lè w pa gen mwayen, ou pa genyen, m ta ka di, ou pa gen relasyon, twòp relasyon zimèn, sa k rele ran sosyal lan, ebyen lè w fin fè yon gran etid pou w ta jwenn yon djòb, ebyen li pi fasil pou ou. Lè w aprann yon metye pwofesyonèl, pou w travay sou li, e pandan w ap travay sou li an, ebyen pou wè ou menm ou kòmanse ouvè pòt pou w kapab al nan inivèsite pou w aprann sa w te vle an. Ebyen kisa k pase tou? Jèn sa yo m di w ki vin isit la, anpil ladan yo ap plenyen, si yo te rete aprann yon metye pwofesyonèl, ebyen gen travay y ap fè isit yo pa t ap fè l. Men sa vin rann ke y ap fè lòt refleksyon, y ap di kèt mesye yo regrèt. Ebyen se sa fè jodi an nou pran le swen pou nou kapab ankouraje jèn nou yo ki an Ayiti pou nou pa fè erè sa nou menm. Ebyen lè nou fini lekòl oubyen tou si nou ap viv e kote gen lekòl pwofesyonèl ou menm jèn medam li pi fasil pou aprann kouti oubyen aprann yon kou kwizin, al aprann yon kouti. Pa bliye yon metye pwofesyonèl donk li se yon èd, li se yon soutyen pou ou. Pito w gen yon metye pwofesyonèl Olye ke w te vle al aprann enfimyè, ou te vle al aprann agwonòm, ou te vle al aprann jeni, ou pa t kapab aprann li, ebyen avèk metye pwofesyonèl sa, li se yon soutni pou ou, ebyen li se yon espwa pou ou. Pito ou poko ap travay, men ou gen yon metye nan men w, avèk metye sa, ebyen ou konnen a nenpòt kèl moman Bondye kapab ouvri yon pòt pou ou. Avèk tou, si w pa gen anyen ke w ap fè, imajine w, ban m ban yon ti egzanp. Mwen menm m ap fè, pandan petèt m te kite Ayiti, m te vin pa bò isit, an 2014, donk lè sa, se lè sa, volim ayisyen te, alò volim ayisyen kòmanse antre nan Chili, se apati 2012, men an 2014 li te plis toujou. Lè nou te rive, Yo pa t twò rekonèt etid klasik nou an Ayiti. Yo pa t twò ba l enpòtans, yo pa t twò rekonèt li. Ebyen, kisa n te fè? Imedyatman m antre nan peyi a, an out 2016, jan, e mas 2017, m rantre nan yon lise. M antre anndan lise an, m fè 1 an, 1 an, m tèmine etid mwen ankò, kote m fè reto filo. Imedyatman m fini, m te tou rantre nan enfòmatik. Kisa k pase? Lè w pa gen anyen nan men w, m pral yon kote sa rele. Pandan m fini enfòmatik, donk aprè yon nonb de tan, m kòmanse ap fè kèk ti degajman. Epi, pafwa m konn ap fè kèk grenn CV pou moun. Pandan yon moun vin lakay ou, l ap fè yon CV, ou di l, men an tèm de pwofesyon, kisa w ap met nan CV an? Moun nan di, bon, m p ap mete anyen non. Tou senpleman, mete m ka travay, m ka fè jounen travay, m ka travay. An Ayiti, tou sa konn rive, pafwa lè ke moun nan l ap fè CV, li pral depoze nan yon konpayi, bon, yo mande w kisa w ka fè? Bon, monchè, m pa sa grenn m ap fè, m gen kouray. Men sa pa yon pwofesyon. E sa konn rann ke lè w rive nan konpayi a w mande djòb, yo pa anvi ba w djòb. Pito w gen djòb la nan men w, ou p ap travay sou li, menm si w ap travay sou lòt bagay, w ap fè lòt kòb lòt kote, sou lòt bagay, sou lòt domèn, men li kòm yon espwa pou jan m di w lan. E gen yon bagay ankò nou bezwen konnen. An Ayiti, menm si w jèn, ou te fin fè yon etid katran, li enpòtan pou akonpaye l avèk, si w te kapab akonpaye l avèk yon metye pwofesyonèl, si toutfwa w poko ka travay, ou te akonpaye l avèk yon metye pwofesyonèl, poukisa? Majorite jèn nou yo, li pi fasil pou nou kite Ayiti, pou nou rantre nan youn nan peyi Amerik lan, nan Amerik Latin nan. Ann pran pa egzanp, anpil nan jèn nou yo, kote nou ye, nou Brezil, nou Chili, nou Sendomeng, nou Giyàn, nou Gwadloup. Se la ke nou ye. Nou Ekwatè. Ebyen, imajine w, lè w vin nan ti peyi sa yo, li difisil, m pa di l enposib, li difisil pou w travay yon moun ki te aprann enfimyè, yon moun ki te aprann enjenyè, yon moun ki te fè agwonomi, sitou pou yon moun ki te fè ekòl nòmal siperyè. Li pi difisil pou travay sou li ke si w aprann yon metye pwofesyonèl. Lè w aprann metye pwofesyonèl, li pi fasil pou w sove nan ti peyi sa, sitou yon metye pwofesyonèl ki gen rapò avèk konstriksyon e kouti. Kouti lan li pi fasil pou ou kapab vini ou ouvri pwòp antrepriz pa w, jan m di w lan. Paske gen anpil jèn fi lè m rankontre yo di si yo te aprann kouti depi an Ayiti, petèt yo pa t ba l valè lan, ebyen pandan yo te rive isit yo te kapab fè 6 mwa ap travay ansanm avèk moun, ebyen aprè 6 mwa sa t ap achte machin yo, petèt si potko gen kòb yo te achte yon machin, ebyen yo te achte machin yo t ap fè kouti. Paske aletranje, Ayisyen plis bay kouti Ayisyen fè parèy yo plis valè ke lòt kouti yo. Se sa fè n ap wè pa bò isit, anpil fwa nou konn ap veye kilè yon moun ap sot Chili pral Ayiti, oubyen tou epòk lè Ayisyen t ap antre, kilè yon Ayisyen ap sot Ayiti vin Chili pou n ba l achte rad pou nou Ayiti paske nou fè, nou bay rad Ayiti yo plis enpòtans, plis valè. Men pafwa nou pa konprann sa. Ebyen jodi an, se konsèy sa nou te pote pou ou, pou ou menm ki pa t konnen enpòtans yon metye pwofesyonèl, ebyen apati de jodi an, pa pèdi tan, pa kite tan w gaspiye. Jan m te di w davans lan, ebyen si w santi w poko kapab peye inivèsite, rèv ou a poko ka reyalize, ebyen efòse w. Pafwa nou konn panse si paran nou pa rive kapab peye nou, nou p ap fè okenn efò. Donk ki pa bon pou nou ditou. Ou se jèn gason, ou se jèn fi. Ou pa dwe fè anyen ki kontrè avèk lalwa, ki kontrè avèk sa lapawòl di. Men lè w fini etid ou, si paran w pa kapab peye yon fakilte pou ou, li pa kapab peye yon ekòl pwofesyonèl pou ou, yon kou pwofesyonèl, ebyen ou menm, ou dwe fè yon plan pou wè kòman w pa dwe ret chita pou kapab rive peye yon kou. Paske jounen jodi an, se de bagay ki kapab pèmèt moun rantre lajan pi fasil. Se lè ke ou se yon antreprenè, kote ke ou gen biznis ou ap jere, ou kapab ap fè kòb, oubyen tou gon metye pwofesyonèl. Bon, si w pa gen biznis, ou pa chèche aprann yon metye, nan kisa w gad? Ki pa bon pou ou. Petèt mwen menm k ap pale ansanm avèk ou a, lè m te kite Benè m te antre Pòtoprens, li pa t osi fasil pou mwen, paske m pa t gen yon moun ki t ap sipòte m nan tout entegralite pou m te aprann yon metye pwofesyonèl. E lè sa a, se te nou de, m te gen yon frè m ansanm avè m. Men, pandan nou te rantre a Pòtoprens, nou te bliye, nou pa t kòmsi sizestime tèt nou. Nou pa sizestime tèt nou pou nou te di, bon monchè, e filozòf nou ye, nou p ap ka antre nan lari a pou nou chèche kèk bagay nou fè, oubyen chèche yon bagay nou vann pou nou rantre kòb, pou nou peye fak, pou nou peye pwofesyon nou vle aprann nan. Enben, kisa n te fè? Dan la matin, nou t al vann. Pandan n al vann nan maten, nan aprèmidi, n al lekòl, n al lekòl chak jou. Enben, n ap manje, n ap bwè. N ap peye lekòl, n ap peye kay, n ap peye feyè. Ou menm tou kapab kreye yon opòtinite, m pa pral di w se vann pou al vann, men ou menm ou dwe imajine kisa w dwe fè pou kapab rantre yon kòb si paran w pa kapab ede w peye l, pou aprann yon metye. E lè w fin aprann metye sa, l ap ede w. Sa ap ankouraje w, ebyen ou menm demen si Dye vle lè w fini, ou pa janm konnen. Sa ka rive w fini, ou fè 1 an ou ka pa travay sou li. Ou ka fè 2 zan ou pa travay sou li. Men, ou kapab wè aprè 3 zan, 4 an, ebyen ou gen yon kòlèg ki te lekòl ansanm avèk ou, ki te nan kou ansanm avèk ou, ebyen ki rekonèt ke w gen yon pwofesyon, ebyen a nenpòt kèl moman l jwenn yon pòt ouvè, li di, a, monchè, m sonje ti Jan, m sonje ti Jak, te nan kou a ansanm avèk mwen, m sonje l te lekòl ansanm avèk mwen. Ban m rele l non pou m konn si l ap travay. Pandan li rele w, li di w pa t travay, ebyen li kapab mete w nan yon konpayi, li kapab fè w jwenn yon djòb, li kapab fè w jwenn kote w ap fè kòb. Lè sa w p ap regrèt, paske w gen espwa, men si w pa gen anyen nan men w, ou sanzespwa, ou dezespere. E sa fè chak moun k ap viv, ou dwe imajine w kòman w dwe gen yon metye nan men w kòm yon sipò. Paske ou pa janm konnen. Bon, lè w fini lekòl, ou chita sou kont paran w. Ou fè dezan, fè twazan, fè katran, ou pa aprann okenn metye, ou pa chache anyen w fè. Men se granmoun w ap granmoun. W ap bezwen marye, w ap bezwen rantre, w ap bezwen al fè fwaye w. Men lè w rete w pa janm ap aprann anyen ditou, l pi mal pou ou. E se pa sèlman jèn ki ann Ayiti. Menm jèn ki aletranje yo, kèlkeswa kote w te ye, kèlkeswa kote w ap tande m nan, swa w Kanada, swa w Brezil, swa w Chili, swa w Etazini, swa w Lafrans, swa w Irigwe, swa w Paragwe, swa w Sendomeng, li enpòtan. Si w te antre nan peyi an, ou pa t gen metye nan men w, ebyen, ou pa, w ap travay, pè travay ke w ap fè an, ou kapab ap fè kòb vre. Men li enpòtan pou w reflechi kòman w dwe aprann yon metye pwofesyonèl. Pa bliye m di w mwen menm se pandan m bò isit lan, Ayiti m te fè elektrisite m bò isit lan, Ilèvrè ke m pa ka di m pa gentan manje yon pen sou elektrisite an. Si m ta di m pa manje yon pen sou elektrisite an, m fè manti. Kanmenm, tan m te pase a pa pèdi. E jiska mentnan m gen espwa nenpòt kèl moman m ap jwenn gwo djòb sou elektrisite an. Men pa bliye m di w, nan enfòmatik lan m sèlman fè 6 mwa. Aktyèlman la, m kòmanse degaje m sou li. Ebyen lè m rete menm si yon pen m ka manje sou li. Sa vle di, pandan ke w gen lòt travay ke w ap fè, si w aprann yon pwofesyon, l ap bon pou ou. Avèk pwofesyon sa, ebyen demen si Dye vle, w ap chanje etap, w ap chanje pòs travay. M gen moun pa bò isit lan, ki ansanm avèk mwen, ki petèt lè y ap di w, ebyen lè yo te isit, pandan yo t ap travay nan konstriksyon, ebyen yo te aprann yon pati nan konstriksyon, gen ki fè elektrisite, gen ki fè mekanik, gen ki ale fè plonbri, gen ki fè karelaj, gen ki fè lòt bagay. Ebyen, yo t ap travay kòm ajidan, yo t ap pouse bourèt, yo t ap leve wòch, yo t ap fè lòt bagay. Ebyen, jounen jodi an, imedyatman yo fin aprann metye yo a, ebyen, yo pot papye yo ale nan konpayi an, konpayi a chanje yo pòs, e chanje kontra travay yo. Poukisa l chanje kontra travay yo? Paske aktyèlman la, l p ap travay kòm ajidan ankò, li pa yon moun ki lib. Yo gen yon pwofesyon. Ebyen, e ou menm? Poukisa w pa kòmanse panse pou gen yon pwofesyon nan men w? E lè w fin gen pwofesyon sa, w ap wè ou gen plis valè, ou gen plis aksè, e lè w ap fè yon CV tou. W ap di monchè men sa w etidye, men lè w ap fè yon CV ou pa met anyen ladan l, donk li parèt lib. Li parèt lib, e sa fè nou ankouraje chak grenn jèn kòmanse panse, reflechi, kisa w ap fè pou etidye yon pwofesyon? Kisa w ap fè, ebyen, apre w te fin fè etid ou an, pou w pa chita sou beton, pa lefè ke w pa ka al nan agwonomi, pa lefè ke w pa ka al nan enjenyè. Ebyen, ann pran yon egzanp. Ou gen anvi al nan agwonomi. Ou pa gen kòb pou al nan agwonomi. Ebyen, kòmanse panse kòman ou kapab fè posiblite pou etidye teknik agrikòl. Pandan w etidye teknik agrikòl la, ou kòmanse gen yon ide nan agrikilti. Se yon branch nan agwonomi an. Ebyen, pandan w kòmanse fè etidye branch sa, ebyen, pi devan lè w ap fè kòb, w ap tou antre nan agwonomi an. Ou te gen anvi etidye enjeni. Pandan w bezwen etidye jeni, ebyen, ou pa gen posiblite pou antre nan jeni. Ebyen, fè yon ennan, fè dezan nan konstriksyon. Pandan w nan konstriksyon, ou tou gen yon ide nan enjeni, nan jeni an. Ebyen, imedyatman ou fini nan konstriksyon, ou jwenn travay, ebyen, ou tou antre nan jeni sivil ou. Sa w te bezwen an. Sa ap pèmèt ke ou kapab fè kòb ou. Ebyen, ou menm petèt ki te bezwen antre, fè syans enfimyè, te bezwen al nan doktè, ou pa kapab. Ebyen, kòmanse panse, kòman ou kapab etidye nan, fè yon etid èd famasi, fè yon teknik, fè yon, m te ka di, yon oksilyè enfimyè. Kòmanse a panse nan yon branch ki apatyen avèk domèn nan. Epi se konsa, lè w fin etidye branch ki piti lan, ou kòmanse fè kòb ladan l, w ap rantre nan branch ki pi wo nivo a. Pafwa nou pa panse avèk sa yo. Pale fè ke se gwo nivo a n te wè, epi nou pa kapab antre ladan l, nou chita. Donk nou ankouraje ou menm ki fin tande videyo sa. Ou pa chita sou beton, ou fè yon refleksyon, ou fè yon analiz. Ou chanje fizi w epòl. E se konsa w ap wè kòman lavi ap vin gon lòt sans devan w. Se te zanmi w Sègo Etienne ki te kite konsèy sa yo pou ou. Ebyen, ou menm ki fin tande videyo sa, li, si w wè l enterese w, pataje l bay lòt zanmi w yo. Pataje l bay sè w, jèn sè w, jèn frè w, jèn fanmi w, jèn kouzin ou, petèt ki fini lekòl, ki pa t wè enpòtans yon metye pwofesyonèl, pou l kapab ankouraje al ladan l. Konsa tou, kapab abone avèk chèn nou an. Konsa, nenpòt videyo nou lage, lè n ap bay konsèy nou yo, kapab jwenn li. Ou kapab kite yon kòmantè. Si ou menm ou bezwen kèk konsèy, nou kapab konseye w. Kite yon kòmantè anba live lan. E n ap reponn ou. Si w gen kesyon, w kapab poze l, n ap reponn ou. Se konsa w ap ankouraje nou, epi n ap avanse. Deja, bòn aprèmidi, Bondye beni w.